Medam e mesye, kòman nou ye? Kòm nou konnen deja, se zanmi w Claudel ki anfas ou la. E sa depan de ki kote w ap gade videyo sa. E nou voye yon salitasyon espesyal a nou tout. E kòm nou konnen deja, nou se yon Ayisyen k ap montre la kilti ayisyèn, la dans ayisyèn, la mizik ayisyèn. E nou vle di mèsi a tout moun ki toujou sipòte mouvman n ap fè a, a tout moun ki toujou sipòte vizyon an. Nou twouve ke se yon bagay ki ekstraòdinè pou valè moun ki sipòte mouvman sa. E jodi a nou vle kòmanse yon seri de videyo. E videyo sa yo se videyo ki pral ede e osi eklèsi kèk pwen nan kominote ayisyèn nan pou nou ka pale e edike e kèk moun ki nan fènwa e k ap viv nan inyorans chak jou. Nou, se pa tout Ayisyen ki, m te ka di, ki iletre, ki barbar, ki medyòk, e an menm tan tou ki inyoran. Gen de Ayisyen ki konn valè yo, ki konn sa yo vle, e ki konn kote yo vle rive. Konsa tou, gen de Ayisyen ki chwazi pa panse, yo chwazi viv yo nenpòt ki jan, san vizyon, san objektif. Men se pa tout Ayisyen ki panse konsa, ki gen menm vizyon. Alors, comme je disais tantôt, et je parle en général de la situation de mon pays, Haïti, nou gen pwoblèm, nou gen plizyè pwoblèm, nou gen pwoblèm enfrastrikti, nou gen pwoblèm estrikti, nou gen pwoblèm edikasyon, nou gen pwoblèm politik, nou gen pwoblèm relijyon, nou gen pwoblèm sosyal, nou gen anpil pwoblèm. E non sèlman nou gen pwoblèm sa yo, men pwoblèm ki majè la, se lakonpreyansyon. Èske nou konprann youn ak lòt? Èske nou chache konprann definisyon e kèk tèm, kèk mo, pou nou konnen sa sa yo vle di? Il y a une grande différence quand on dit quelque chose et on comprend ce qu'on dit. Des fois, on lit, mais on ne comprend pas. Ok? Des fois, on dit, on parle, mais se pa tout moun ki konprann sa w di oubyen sa w vle di a. E ankò yon fwa, jan nou t ap pale talè a de pwoblèm edikasyon, ou konprann pwoblèm edikasyon nan peyi nou. Un pays ne peut pas être un grand pays si nivo edikasyon an li vrèman, vrèman ba, si nivo edikasyon an li vrèman deplorab. Paske se atravè de ledikasyon, pèp la li menm li pral gen enfòmasyon, li pral kapab defann tèt li pou l konn dwa l, devwa l avèk, m te ka di w, sistèm peyi a pi byen, paske lè yon pèp pa edike, li vin difisil pou l konprann de tèm, definisyon tèm yo, e an menm tan tou, li difisil pou pèp sa li avanse avèk upgrade, update mond lan, paske pèp sa li limite an kèlke choz, li vin rann ke li p ap grandi, li p ap avanse, paske li limite, gen kèk bagay li pa gen aksè ansanm avèk li yo. So, jan m di ankò, e se pa tout Ayisyen ki ignoran, se pa tout Ayisyen ki gen pwoblèm inyorans lan, e se pa tout Ayisyen ki barbar, on a des Haïtiens ki si vrèman edike, men jan m di w la, moun sa yo chwazi rejte leur nationalité haïtienne en passant pour être des Français, des Canadiens, des Américains, ou du moins tout lòt nasyon ke yo te kapab, eksèp ke yo chwazi pou yo Ayisyen.